Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Efezyen chapitre 4 vèsè 32. Okontrè, se pou nou aji byen ak lòt, se pou nou gen bon kè youn pou lòt, pou nou youn padone lòt menm jan Bondye te padone nou nan Kris la. Tit meditasyon an, Pouvwa destriktif padon an. Ki jan ou reyaji lè yon moun fè w sa ki mal? Petèt ou vin fache epi ou vle tire revanj. Oswa petèt ekspresyon ekstèn ou chanje. Men, anndan ou kòmanse ap bougonnen. Byenke reyaksyon sa yo sanble konpreyansib ak konplètman natirèl pou nou, men, se pa fason sa a non Bondye di pou nou kapab reyaji antanke kwayan e kretyen. Resantiman se destriksyon natirèl, paske li ale kont volonte Bondye e li afekte emosyon nou, panse nou, priyè nou ak relasyon nou. E Bib la li menm li klè ke nou ta dwe padone nenpòt moun ki fè nou mal, paske nou menm yo te padone nou tou pou peche nou yo nan Kris la. Lagras li vide sou nou chak ta dwe motivasyon pou nou pwolonje favè bay lòt moun tou. Si nou te resevwa padon lanmou l, nou ta dwe fè menm jan an ak nenpòt moun nou jwenn sou wout nou, menm ke sa parèt trè difisil e enjis e menm enposib pou anpil moun, sitou moun ki pa kwayan yo, moun ki pa gen kè sansib yo. Kite m di w non. Padon vle di yon chanjman total de atitid ak aksyon atravè sa nou abandone resantiman an favè yon moun ak dezi pou tire revanj, paske se a Bondye revanj apatyen. Avèk pwòp fòs nou, sa a li enposib. Men, si olye nou reflechi sou blesi nou yo, nou mande Bondye pou l chanje nou e chanje kè advèsè a, epi ranpli nou ak Lespri l, l ap kòmanse pwosesis transfòmasyon kè nou an. A wi, lè sa a, w ap fè meyè choz la. Ke Bondye beni nou.